Alelouya. Poutèt pawòl. Alelouya. Alelouya. Bondye Granmèt la avèk nou tout. É avèk ou menm tou. Men bòn nouvèl Jézikri dapré Lik ki sen. Lwanj pou ou, Granmèt. Chapit 6, sot nan vèsè 17, kontinyé nan vèsè 20 jisko vèsè 26. Lè sa a, Jézi désann avèk 12 yo. Li rété yon koté ki gen anpil pyébwa ansanm ak foul patizan li yo, ak anpil pakèt foul moun ki sot nan tout Lajidé, Jérizalèm, nan réjyon bò lanmè a, Tir ak Sidon. Li lévé jé sou patizan li yo, li t ap di: Sé chans pou pòv yo, paske péyi koté Bondyé wa a, li pou nou. Sé chans pou nou menm ki grangou koulyé a, paske n'a va konblé. Sé chans pou nou menm k ap kriyé, paske nou va ri. Sé chans pou nou lè moun yo ap rayi nou, lè y ap èskominyé nou, lè y ap jouré nou, lè y ap rejté nou tankou bagay ki mové akoz Pitit moun nan. Fè kè nou kontan jou sa a, dansé. Sèke men rékonpans nou anpil nan syèl la. Sé konsa zansèt yo té aji ak pwofèt yo. Sèlman madichon pou nou, nou menm ki rich yo, paske nou gen konsolasyon nou. Madichon pou nou, nou menm ki konblé, paske n ap grangou. Madichon pou nou, nou menm k ap ri koulyé a, paske n ap gen lapenn é n ap kriyé. Madichon pou nou lè moun yo ap fè konpliman pou nou. Sé konsa zansèt yo té aji avèk pwofèt manti yo. Annou fè lwanj ak konpliman pou bòn nouvèl Kris la. Alélouya, alélouya. Mèsi Bondyé poutèt pawòl. Alélouya, alélouya. Sè m ak frè m yo, dépi nou ap grandi nan lavi a, dès notre jeune âge, gen yon bagay ke nou aprann. Nou aprann ke lavi sou tè a, sé yon pasaj. Lavi sou tè a, sé yon pèlerinaj. Lavi sou tè a pa étènèl. Since our young age, as we have been growing up, we learn that life on earth is a passage. That life on earth is a pilgrimage. And like every pilgrimage, like every trip we have in life, there will be sunny days and there will be rainy days. Menm jan ak tout vwayaj nan lavi a, menm jan ak tout pèlerinaj, menm jan ak lavi nou, nou réyalizé ke lavi a pa toujou woz tout tan. Gen dè jou ansoleyé, men gen dè jou plivye. Sa vlé di gen jou solèy la lévé, men gen jou tou solèy la pa lévé. Yè nou té gen bèl solèy, men jòdi a sé lapli k ap tonbé, en? Gen moman tanpèt, men gen moman kalm. Gen moman gen kè kontan, gen moman gen tristès. That's what life is all about. There will be time of sadness. There will be time of joy. There will be storm in our journey, and yet there can be moment of calmness. What is important in that trip, in that pilgrimage, in that journey of life, it is not always what we are experiencing now. Sa ki enpòtan pou nou menm konnen, sé pa sa ke n ap viv jòdi a ki enpòtan. But it is always the final goal, the final telos of that trip. Lè yon moun ap fè yon vwayaj, vwayaj la kapab long, men se pa dire vwayaj la ki enpòtan, men se ke destinasyon nan vwayaj sa. That trip can take long. It can last a long time. But what is important is not the duration, it is not the timing, it is the final goal of that journey. Avan yè, m te gen opòtinite pou m al a Wòm. Men apre yon tan de fatig, e vwayaj la te long anpil pou soti Miami pou m al New York, de New York la menm mwen rive pran avyon ale a Wòm, apre sa ankò, tout vire, tout tounen, ou retounen ankò, vwayaj la pran yon pakèt tan. Men sa k te enpòtan pou mwen, se pa longè vwayaj la, men se sa ke m t al regle a. Se rankont lan ki te enpòtan pou mwen. E nan lavi a, se sa. Kèlkeswa vwayaj nan wout lavi a, kèlkeswa nonb dane Granmèt la, ebyen, mete w sou wout la, kèlkeswa sa w ap fè a, sa k enpòtan, se bi final vwayaj sa. Anpil nan nou al lekòl, nou konn sa. Pafwa w antre nan yon pwogram, sitou avèk lavi familyal, avèk lòt obligasyon, ou wè kòman l difisil. Pafwa w pran nenpòt 10 an pou w rive gen yon degre. Men sa k bèl la, se lè jou gradyasyon an rive. Hein? That's the beauty. School is always a sacrifice. Whatever you are doing in life requires a spirit of sacrifice. E jodi a, sè m ak frè m yo, atravè levanjil ki prezante ban nou an, Jezi ap envite nou pou nou kapab rive a desizyon sa. Jezi ap ede nou rive nan yon pwen pou nou gade ki oryantasyon n ap bay lavi nou, ki oryantasyon n ap bay kè nou. E sa Jezi ap di nou, lavi sou tè a p ap fasil. Lavi sou tè a gen mi wo, lavi sou tè a gen mi ba. Lavi sou tè a gen kè kontan, lavi sou tè a gen difikilte. Sa k enpòtan, se pa sa n ap viv jodi a, men se lavi k ap vin aprè a. Sa Jezi ap di nou, se ke lavi sou tè a, c'est une vie éphémère, c'est une vie qui passe, se yon vi ki p ap dire pou tout tan, se yon vi ki genyen pou l fini. Men what is important, se ke lòm nan, kretyen an, nou dwe goumen pou lavi etènèl. Sa k enpòtan, se lavi etènèl. Se sa, wi, Jezi vin di nou. Lavi sa nou gen sou tè a, se yon kado, se yon benediksyon, se yon tan ke nou viv avèk fanmi nou, yon tan nou reyalize de grandes choses, yon tan yo pale de nou, men gen yon moman k ap rive, lavi sa ap rive nan yon fen. L ap rive nan yon fen. Se poutèt sa, nan Jan 14, vèsè premye, Jezi di, pa kite bagay sa yo toumante nou. Pa kite yo fè pè. Do not let your hearts be troubled, even by death. Believe in me and believe in my Father. Because in my Father's house there are many dwelling places. If not, I would have told you, I am going to prepare a place for you so that where I am, you will be with me. Se sa Jezi di nou. Pa kite kè w twouble. Fas a kèlkeswa moman w ap viv nan lavi a, kit se moman difisil, kit se eprèv, pa kite kè w twouble. Sèlman kwè nan Bondye e kwè nan mwen. Lakay Papa m nan gen anpil kote, si se pa t sa, mwen pa t ap di w. Se yon plas m pral pare pou ou, pou lè m rive la, ou menm tou, ou kapab vin jwi nan bèlte sa ansanm avè m. The Lord made a promise to us. And that promise consists mostly in granting us the gift of eternal life. Jezi fè yon pwomès avè nou. E l di nou gon jou k ap rive, w ap pral eritye lavi ki p ap janm fini an. E dans le jugement des nations, Matthieu 25, Jezi di, vini nou menm Papa m beni yo. Vini resevwa an abondans eritaj sa m t ap prepare pou nou an, paske lè m te grangou, ou te ban m manje. Lè m te swaf, ou te ban m bwè. Lè m te nan prizon, ou te vizite m. Vini! Li di, n a va mande m ki lè m te wè w. E kisa l di? Chak fwa w te fè l pou youn nan pi piti nan frè ak sè, se pou mwen menm ke w te fè l. And that's the mission that is being entrusted to all of us today. Jezi ap di nou yon verite fondamantal. L ap di byen ke nou gen sou tè a, se pou nou itilize yo sou tè a. Men byen sa yo, nou p ap kapab pote yo nan lòt lavi, lavi ki p ap janm fini. Nou p ap ka pote yo. Jezi ap di nou, pa atache avèk byen sa yo. Atravè lè beyatitid, se sa l vin ansenye nou. Li vin prezante nou le programme de vie, le programme de Dieu pour l'humanité. E pwogram sa, li konsiste dabò pou nou fè opsyon pou ce qui est essentiel. Jezi vin di nou, gon priyorite nan lavi a. Life has priority, and the priority of life is to offer, to entrust the care of our hearts, our souls and our minds in the hands of God. Jezi vin di nou byen latè ke nou genyen jodi a, y ap rann nou sèvis jodi a, men gon lè k ap rive, yo p ap ka fè anyen pou ou. Sa k ap sove lavi w, se relasyon avèk Bondye e relasyon avèk moun ki bò kote w. Se zèv ou k ap pral pale pou ou. An nou mete l klè. Se zèv ou. Zèv ou k pral pale pou ou. Dans la théologie protestante, gen yon bagay ki pa fin klè nèt. Se ke pwotestan di w, par la grâce, par la foi, ou sove. E se sa k fè gen anpil moun k ap viv manti sa a. Paske Martin Luther te di, sola fidei, sola gratia, through faith, through grace, you are saved. That's the theology of Martin Luther. And that's what the Protestants believe. But we as Catholics, this is what we say. You can have faith, you can receive God's grace, but works do matter. Your zèv, yo konte pou Bondye. Paske nan Efezyen 2, vèsè 10, men sa, ebyen, Granmèt la di, le Seigneur ne nous a pas créés par de bonnes œuvres, mais pour de bonnes œuvres. E jodi a, se sa Jezi vin mande. Jezi vin mande nou pou nou aprann fè zèv ak sa Bondye ban nou. Paske si w akwoche avèk tout byen ke w resevwa yo, avèk tout sa w gen sou tè a, si w akwoche avè yo, ou pa pataje yo ak lòt moun, yo gen pou yo toufe kè w. Paske bagay sa yo, yo pa gen lavi nan yo. E Jezi te gade pou l wè anbisyon ki te anime limanite. Li te reyalize pou l wè eksplwatasyon ki te gen nan tan l lan, des veuves, jan yo t ap eksplwate vèv yo. Jan yon seri de moun t ap fè flatri bò kote wa yo pou yo te kapab jwenn favè. Jezi reyalize kòman lèzòm t ap goumen pou pouvwa, espesyalman les pharisiens et les scribes. Alò Jezi, atravè les béatitudes de Saint Luc jodi a, ap bay pòv yo ankourajman. L ap bay moun k ap soufri ankourajman. E kisa l di yo? Byennere nou menm ki pòv yo. Se chans pou nou menm, paske Bondye Granmèt la ap pral beni nou de tout benediksyon ki nan syèl. Men an menm tan tou, li di rich yo, madichon pou nou, paske jodi a, nou deja jwenn konsolasyon nou. Jan m t ap di l nan tout mès yo maten an. Jezi pa t ap atake moun rich, non. He did not want to attack all the rich and the wealthy. That's not the point of Jesus. Money counts for Jesus. He understood very well that without financial gain and financial help, we cannot sustain the work of evangelization. Jezi te resevwa li menm, ebyen, asistans finansyè sa yo ki te kapab ede l fè travay la. Nou sonje sou wout Jerizalèm, kisa l fè? Li voye disip yo al pran bourik yon moun. Li voye l kase zepi mayi pou l manje. Sa se travay yon lòt moun. Jezi antre kay Zache, l al manje. Li te zanmi Matye ki t ap kolekte enpo. Li te zanmi Mari avèk Mat. L al lakay yo, l al manje. Moun sa yo ki te gen lajan. Jezi pa rayi moun rich. M pa vle moun ki gen lajan konprann ke jodi a Jezi atake yo. Non. M pa vle nou menm tou nou pran mesaj sa a pou n pral atake moun ki gen mwayen, moun ki travay, ki redi pou sa l genyen. Se pa sa Jezi ap di. M pa vle tou, pafwa gen des activistes religieux nan mond lan. There are some religious activists who are taking those texts and twist them to attack the rich and the wealthy. To make the people without material to lie to themselves. Non. Jezi pa di ke pòv yo, se yo sèl k ap antre nan wayòm nan. Non. E se poutèt sa, jodi a, nou wè ansèyman Jezi a, li diferan de ansèyman Matye a. Beyatitid Jezi yo diferan nan levanjil Sen Lik de sa Matye prezante nou. Se menm bagay la, men metòd la, apwòch la, li diferan. Matye mete Jezi sou yon mòn. Se otorite a k ap pale, le professeur qui parle. Ebyen, jodi a, kisa Lik fè? Li desann Jezi nan plèn nan, nan mitan moun yo, autour de la table, pou l vin pale avè yo. E moun odyans Matye a, se te les Juifs. Se te les disciples. Men odyans Sen Lik la jodi a, kiyès yo ye? Moun ki soti Lajide, Tir, Sidon, moun ki soti Jwif, payen yo, tout moun te resevwa mesaj la. Mesaj sa a ke Jezi ap bay jodi a, se pa pou yon kategori moun, men se pou nou tout, pèp Bondye a. Se pa sèlman pou pòv yo, ni se pa sèlman pou rich yo, men se pou nou tout. E kisa Jezi ap di ki senp? Jezi vin di nou, richès pa kapab sove nou. Ann nou met sa nan tèt. Richès pa kapab sove w. Gen anpil moun ki konnen verite sa. Men jan m toujou di l, la nature humaine n'est pas aussi démocratique pou yo viv reyalite a. Lèzòm renmen bay tèt yo manti. Menm lè yo tande verite sa a, men yo kontinye bay tèt yo manti. Gen moun ki rezone, ki di, ah, I don't care. Sa ki enpòtan pou mwen, se gen lajan jodi a. M bezwen moun pale de mwen jodi a. M bezwen moun wè ke m gen lajan. M bezwen wè moun ke m pwisan jodi a. E sa fè nou bliye levanjil la. Men jodi a, Jezi vin di w yon pawòl. E maten an, m te di l nan mès Sevè, Jezi aplike yon doktrin ke yo rele la doctrine des deux chemins. La doctrine, le chemin de la vie et le chemin de la mort. Jezi di moun ki koute pawòl la, ki pran resèt de bonè sa mwen prezante yo a, y ap achemine lavi yo vers la vie éternelle. Men moun ki pran resèt tè a, ki di, ebyen, fò w posede byen latè, se sou richès ou kapab viv, se sou richès ou ka bati lavi w, moun sa yo, yo antre sur le chemin de la mort et la mort définitive qu'est l'enfer. Men pwen. It's scary. It is frightening. But it is the ultimate truth. Pou nou konnen ke tè, syèl la pa piyay. Heaven is not a given. We must work so that we can achieve the final goal of being part of the kingdom of God. Bondye ban nou talan, Bondye ban nou resous, Bondye vle nou kolabore nan delivrans nou, nan sali nou. Bondye pa vle sèlman sove w. Li vle ou menm tou, ou travay avè l, ou kolabore avè l pou rive jwenn syèl la. Se sa, wi, Jezi vin di nou atravè les béatitudes. We must collaborate with God. You must work towards your own salvation. Pafwa, lè politisyen vin Notre-Dame, m toujou di yo sa. M pa vin fè pwopagann pou ou, m pa ka fè pwopagann pou ou. Ou menm ka fè pwopagann tèt ou. E sa, se toujou filozofi. Se zèv ou k ap pale pou ou. Jodi a, gen yon kominote nan Notre-Dame, si w ede kominote a, m ap di men sa w fè, e zèv ou ap temwanye sa w fè. M pa pral vin fè pwopagann pou yon moun ki vin la a, ki di, ah, mon père, next year when I become president, I'll take care of you. E nou tout konnen sa k rive, hein? Yo bay bon manti. Jodi a ou wè yo, men kan yo fin eli ou pa janm wè yo ankò. Jodi a moun nan ap di w cheri, I love you, men lè bagay la mele, ou pa wè l ankò. E se sa jodi a Jezi vle pou nou akwoche nou avèk sa ki esansyèl la. E sa ki esansyèl, Jezi ap di nou, se li menm. Il est le chemin, la vérité et la vie. Jan 14, vèsè 6, Jezi di, I am the way, the truth and the life. whomever wants to enrich and to inherit the gift of eternal life must come through me. Si w vle eritye lavi etènèl, fò w pase pa Jezi. E se poutèt sa m toujou rive a konklizyon sa, que le bonheur n'a qu'un nom, le bonheur n'a qu'un visage, c'est Jésus-Christ. Happiness has only one name and one face, and that name, that face is Jesus Christ. Whomever wants to be happy, you have to have Jesus in your life. Byen latè pa bay kè kontan nèt ale. Paske lavi a gen pou l fini. Lavi sa a gen pou l fini. M poko janm wè yon moun ki met yon machin nan do l, nan yon sèkèy pou l al nan simityè. M poko wè l. M poko janm wè yon moun ki pote yon kay nan sèkèy li. M poko janm wè yon moun ki pote yon kanè bank nan sèkèy li. M poko wè l. Gon dam ann Almay ki te fè yon bagay dwòl. Ou konn sa l fè? Dam nan te gen 12 milyon de dola. E lè dam nan ap viv, ou konn sa l fè? Li met lajan sou non yon chyen li te genyen. Tande. She puts the name of her dog on the bank account. When she passed, they had nobody to come to the funerals. And they had to go get people on the street to pay those people to come to cry for this lady. And they were buying, trying at that time. It was in the Miami Herald, that news. Yo t ap eseye achte yon mansyon nan Vizcaya pou yo mete sou non chyen an ak lajan an. This is the stupidity that Jesus today is denouncing. Stipidite limanite ki kwè jodi a, ebyen, lajan kapab garanti lavi etènèl. E jodi a nou wè, ebyen, gaspiyaj sa yo lèzòm ap fè. Mwen wè l, dans mes 21 ans de sacerdoce, mwen wè l. Moun k ap fè grimas tralala, achte sèkèy, menm 20 000 dola, 15 000 dola pou yo antere yon mò. Yon moun fin mouri, wi. Pran yon ti moman pou nou reflechi. Yon moun fin mouri, ou pran 25 000 dola pou achte yon sèkèy pou antere l, yon bagay k ap pral pouri. Pandan gen malere ki bò kote w ke w konnen, ke w wè k ap mouri nan grangou, pa vre? Jodi a gen moun ki pran dè milyon y ap gaspiye nan plezi pandan moun ap mouri grangou. That's what Jesus is denouncing. If you are addicted to material goods, si w adikte a byen latè, si w pa ka pataje sa w genyen ak lòt moun, ou deja genyen konsolasyon. Ou deja jwenn konsolasyon sou tè a. Men si w pataje sa w genyen ak lòt moun, Bondye ap louvri pòt la pou ou. Paske pa gen moun ki pataje nan sa yo genyen ki pa jwenn benediksyon Bondye. Ou gen dwa pa jwenn plis lajan, men Bondye ap ba w lasante. Ou gen dwa pa jwenn plis lajan, Bondye ap ba w kè poze. Ou gen dwa pa jwenn plis lajan, men Bondye gon benediksyon l ap pot nan lavi w. Paske pa janm gen moun ki fè byen ki fini mal. Ann di sa, pa janm gen moun ki fè byen ki fini mal. Byen atire byen. Menm si w jwenn engratitid, byen sa a gen pou l retounen pou l fè w byen nan lavi w. Se sa k fè lè w ap simaye, lè w ap simen grenn byen, des semences de bonté, pa dekouraje, w ap jwenn engratitid. Pafwa moun ou pa ta kwè, moun ou fè byen pou yo, se yo ki rayi w. Men yon sèl bagay mwen konnen, pa gen moun ki fè byen pou l pa jwenn byen nan men Bondye. Men si se mal ke w ap fè, jan m toujou di l, Satan gen lè l, men Bondye gen jou l. Si se mal w ap fè pou gen lajan, si se mal w ap fè pou gen pouvwa, si se moun w ap eksplwate pou kapab rive pou domine yo, se vre sou tè a, w ap domine yo, men m garanti w, nan syèl la, kot Bondye, ou deja jwenn konsolasyon. Se sa Jezi vin di. Li pa kont ou ke w gen lajan. Men li di w jodi a, do not lie to yourself. Your money will not be able to save your soul. It can only become a source of salvation if you have used it to transform people's lives. Men si w kenbe l pou kapab imilye moun, si w kenbe l pou domine moun, si w kenbe l pou fè gran panpan, si w kenbe l pou fè lèzòm wè kiyès ou ye, lèzòm ap ba w glwa sou tè a. Men glwa Bondye a, ou p ap jwenn li. Men si w pataje nan sa w genyen, glwa, kouwòn de glwa Granmèt la rezève a ou menm. Alò, jodi a, ou gen chwa sa a pou fè. Pou w kapab louvri kè w ak moun ki nan bezwen. Pou w pataje richès ou yo. Pou w viv byen avèk Bondye. Ou menm ki pòv, ki pa gen lajan. Jodi a, Bondye di w mize espwa w sou mwen. Lavi sa a gen pou l pase. Nan povrete w, nan mizè w, nan difikilte w, nan maladi w, nan soufrans ou, m ap beni w de tout benediksyon ki sot nan syèl la. Men fò w rekonèt ke mwen menm, mwen se Bondye w. Fò w gen lafwa nan mwen. Fò w mize konfyans ou nan mwen menm. Paske mwen menm ki Bondye w la, mwen retire krab nan twou wòch, mwen met nan sak malere. M se yon Bondye pwovidans ki fè mèvèy nan lavi a. Si w kwè nan mwen, lavi w gen pou chanje, kondisyon w gen pou chanje, e kouwòn de glwa sa ke w ap chache nan bi final, nan vwayaj final la, w ap jwenn li. Alò, moun ki tande mesaj sa jodi, ou gon chwa. Pou oryante kè w vè le salut éternel, oubyen oryante kè w vè la gloire éphémère de l'homme. A 19 an, m di Bondye, men pa m nan. Mwen ba li l. E jodi a, Bondye ap rele w ou menm tou, pou w fè kè w ba li. Pa pè, paske Bondye w ap sèvi a, li fidèl. Bondye w ap sèvi a konn fè mèvèy. Si w remèt li kè w nèt ale, l ap ranmase w nan pousyè ke w ye a pou l fè glwa l eklate nan lavi w. L ap ranmase w nan fènwa ke w ye a pou l fè limyè l briye sou ou. Ou menm ki tande mesaj sa, pa fèmen pòt kè w. Louvri l. Kite Bondye antre nan ou. Kite l transfòme w. Disène volonte l nan lavi w e aji selon le dessein de Dieu. Pou k atravè ou menm, atravè zèv ou, Bondye ka fè chemen avè w pou l fè glwa l eklate nan lavi w, pa sèlman aprèmidi a, men demen e pou letènite. Amèn.